Bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye mezanmi? Bon, nou ka remake mezanmi, depi kilè m ap jwe avèk 38 83, bon m al montre nou bagay nan anndan VIP a mezanmi. M p ap fè videyo a tèlman long non, m pral montre nou bagay anndan VIP a. Pou nou wè depi kilè m ap jwe avèk boul sa. Nou wè? Depi kilè m ap jwe avèk 38. Nou wè? M ap montre nou yon bagay. Se la m pa jwe avè l la. Se la m pa jwe avè l. Sa vle di, m fè 3, 3 tiraj davans, m ap jwe avèk 38. 38 pa janm ko parèt. Pa janm tonbe, pa janm tonbe, pa janm tonbe. Ou wè kilè nèg yo vin bay 38 nan bòlèt la? E, yè swa m te bay li, bon, twazyèm lo l fè. Antouka, aswè a la, e nou pral pran yon dènye chans. Nou pral pran yon dènye chans avè m fanatik mwen yo. Paske m pa kite nou ret atè. Moun ki te jwe Jòjè yo maten an la, fon yon aran kanmenm. Nan 99. Aswè a la nou pral pase yon lòt fason la. Ann ale. Byen rapid la zanmi m nou gen 0 3 30. Oh oh. Hey, mezanmi plim mwen gate. Ki bagay? Mwen pa ka ekri non mezanmi. Mwen kote nou bagay la mwen. Oh oh. 0 3 epi 30. 0 3 30 zanmi m. M tou mete l la pou nou. Aprè 0 3 30 zanmi m, n ap jwe avèk 45 54. N ap jwe avèk 45 54. Ay de premye boul yo. Twazyèm grenn boul n ap jwe la pou mwen zanmi m, n ap jwe 0 2 20. Nou jwe avèk 0 2 20. Apre 0 2 20, gon ritounèl la mwen k move, m p ap kite l non la. Apre 0 2 20 zanmi m, m ap jwe avèk 86. Apre 86 zanmi m, Apre 86 zanmi m n ap jwe avèk 37. Kòm retounèl. Kòm degi, n ap jwe avèk 05 50. Kòm grenn boul m te kapab di nou, veye l pou mwen. Mezanmi men 6 grenn boul pou sware a la. Grenn boul pèk move a la pa lòt se 22. M tou pa rete mwen menm, m ale. Bye bye tout moun, n ap kwaze nan pwochen videyo la, zanmi m se zanmi pa w Kapiloto. Se sa sèlman m pote pou sware a la. Al anmize w zanmi m, al fè, al wè kòman w ka brase sware a la, pou n wè si n ka fè kòb sware a. Bye bye tout moun, n ap kwaze talè konsa ankò zanmi m.